Bonjou, non mwen se Branta e nan videyo sa m pral pale de 10 bagay ki enpòtan pou n fè si n gen cheve natirèl oswa si w nan wout pou vin jwenn team cheve natirèl la, si w gen cheve, si w ap kite pèmanan pou vin jwenn cheve natirèl, yo ap mache tou. Pou kòmanse, m pa estetisyèn, m kite, m sispann pèmanan depi 2013, donk m natirèl sa fè 4 an. Epi se sa cheve m fè. M fè anpil erè nan cheve m but kounya m ap m aprann pran swen cheve m pou kont mwen e yo pouse paske depi lè m piti m pat janm gen cheve sa e pi long m ka di cheve m ye depi nan tout vi m. Pi y ap yo pouse m gen cheve ki grenn anpil ki rèd ki sèk ki pa pran anyen ki pa tande ki fè sa l vle. Yeah epi yo pouse donk m wè m ta renmen pataje bagay sa avè nou. Donk premyèman ooh li fè cho premyèman. Achte yon boutèy spray, mete dlo ladan l, epi flite l nan cheve w. Chak swa, chak maten. Ou ka fè l chak swa, paske mwen, pou m onèt avè w, m fè l yon fwa pa jou, yon fwa pa jou, lè m chanje. Anyways, but fè l chak, fè l 2 fwa ou yon fwa pa jou. Just, lè w ap, lè w ap penyen nan maten, just flite l. Pa fè cheve w mouye mouye pou dlo ap tonbe sou ou, just flite l yon ti kras. Epi, yeah. Just flite l. But ou pa oblije mete ji pa m paske pa m nan gen dlo, ji, ji, ji lalwa, lwil, ou pa bezwen met tout sa. Just met dlo a ladan l. Si w gen sa ou mete l, si w pa gen, se bon. Just met dlo a flite l. E si w pa jwenn boutèy sa, paske m achte pa m nan nan Dollarama, but si w pa gen Dollarama kote w ye a, ou pa jwenn boutèy Dollarama, ou ka pran boutèy ki gen spray. Se pa sa ki ka kraze non, sa ki gen boutèy spray pafen yo. Ou just lave l, ou retire sant la epi w mete dlo ladan l. Boutèy se boutèy l ap fè travay la. Depi w byen lave l, m pa konnen, yeah, just byen lave l, epi mete dlo a ladan l. Dezyèmman, pwoteje cheve w. So, tankou mwen menm kote m rete a l fè fredi anpil, m ret Kanada, li fè frèt anpil, desanm, novanm, janvye, fevriye. Donk, cheve m, depi w wè moman sa yo, li sèk anpil, depi m soti deyò tout nèt antre yo sèk, m pa ka fè anyen avè yo. So depi moman sa yo, se swa w mete yon perik, m met perik mwen. Oswa ou mete grèf, but pa kite met grèf pou kite deyò, aprè sa pou nan pase fè ladan chak maten. Sa ap kase tout cheve w. Non, swa met grèf, met grèf nan tout tèt ou, li mèt pa bèl, cheve w anba bèl. Anyway, epi, oswa ou penyen alonj. Ou ka penyen alonj, fè kwochè. Si w bezwen, si w pa konn kijan pou w penyen alonj, ou pa gen kòb la, just, ou ka mande kòman, fè yon kòmantè anba, epi m ka fè yon videyo pou m montre w kijan pou penyen alonj. Penyen tèt ou alonj, ou pa bezwen al jwenn moun ap peye 100 dola, ou ka fè gwo très alonj ou pou kont ou. Oswa ou penyen ti kouri. Mwen, m konn fè like 2 kòdonèt, like ou vle fè 2 gwo ti kouri, youn la, youn la, epi ou tache l pa dèyè. Epi apre sa, ou kite l fè yon semèn, sa ap pwoteje cheve w. Twazyèmman, moisturize cheve w. Sa vle di, m pa konn kijan pou di sa an kreyòl, but moisturize your hair. And sa ap fè cheve w soup. Fè sa chak jou, chak 2 jou, depann de kijan cheve w sèk fasil. M fè l, mwen m fè l prèske chak jou. Raman pou m fè l chak 2 jou, paske cheve m sèk, cheve m like depi w mete grès ladan l avèk like bagay pou moisturize, yon ti moman, li bwè, li bwè tout. So chak jou, chak 2 jou. Epi, lè m di moisturize your hair, se pa just mete lwil, m pral di w kijan pou moisturize your cheve w. Pou kòmanse, m itilize yon metòd ki rele LOC method, L-O-C. So pou L, L li, sa vle di likid. M itilize yon leave-in conditioner, m itilize sa. Ou pa oblije itilize sa, ou ka itilize sa. Si w pa gen kòb la, itilize dlo pitit. Dlo se likid li ye tou. Gen lè ou flit, m flite yon ti kras dlo, aprè sa m mete leave-in conditioner sa, paske l fè cheve m pi soup, li pi fasil pou m, pou li fè cheve m pi soup, cheve m pi fasil pou m penyen. So m itilize yon leave-in conditioner. But lè m pa gen leave-in conditioner, m itilize dlo. E l pa oblije brand sa, paske sa, m achte l 15 dola, epi paske l te nan sale. So, ou ka achte nan Cantu, 6 dola. Gen anpil lòt ki pi ba pri. E yo bon, mwen m itilize Cantu pou 3 an. 6 dola l vann. Men sa vann 15 dola. So, ou ka itilize Cantu, sa w vle. Aprè sa, so sa se pou L, O. Sa se lwil maskriti, pa m achte pou mwen Ayiti. So, lwil maskriti, se sa m itilize paske mwen menm cheve m, lè m itilize, m te eseye lwil almond, like, tout lwil ki lejè yo, li antre nan cheve m, cheve m pa renmen l. So, lwil maskriti, cheve m renmen lwil maskriti. M konn pa santi bon, li santi. cheve m renmen lwil masisi, li fè cheve m pouse, li just, oh, li just repons pou tout bagay. Lwil maskreti oswa lwil kokoye. M gen sa yo. M gen yon ti lwil kokoye ladan, gen lè m itilize l, gen lè, but pli souvan lwil maskreti. Oswa, m gen yon bè ki rele beurre de karité, mwen menm ki fè l mele lwil maskreti avèk lòt lwil, apre sa m blende yo ansanm. But ou pa oblije nan tout bagay sa yo. Just chèche lwil maskreti, pase lwil maskreti nan tèt ou. C'est bon. Twazyèmman, videyo sa ap long. Twazyèmman, so ou mete lwil la, ou mete likid la, lwil, O a pou lwil, oil, lwil, so lwil maskreti, and then ou bezwen krèm pou just seal, pou kite tout, pou l ka kenbe lwil la avèk tout dlo likid ou kenbe a, so yon krèm to seal the oil in the liquid. So ou bezwen oil ki pou ka kenbe tout sa yo, tout sa ou fin mete pou pa pèdi, paske depi van pase la ou pèdi yo. So, oil, krèm m itilize a, se sa. Ou ka itilize any krèm, any curling cream, curling cream from Cantu, any krèm ki pou curl, ou ka itilize any krèm, ou pa oblije sa. Ou itilize li kenbe tout sa ou te mete a, li kenbe lwil la, li kenbe likid la, so l ap ret nan cheve w pou tout jounen oswa pou prèske menm 2 jou. E w ap wè diferans la lè w delage cheve w, lè ou, apre sa, apre ou fin fè, apre ou fin mete likid, lwil avèk krèm nan, ou trese l, ou pa fè l yon sèl kou non, ou separe cheve w, ou separe l an 6, epi ou fè l chak seksyon, ou fè konsa likid, lwil, krèm, apre sa ou trese l de dwèt. Apre sa lè l sèch, nan demen maten ou delage l, w ap wè kijan cheve w ap soup pou tout jounen an, cheve w ap byen, e sa m te fè, epi li detire cheve m, paske cheve m, m te fèk fin lave cheve m, so cheve m antre, antre, antre. So li detire cheve m, li fè cheve m soup, cheve m fasil pou m travay avè l. So sa e tip, sa e, yeah. Apre sa, toujou, toujou, toujou deep conditioner. Lè w ap lave cheve w, deep conditioner. M itilize sa. So, w al nan store a, w achte any deep conditioner. It doesn't have to be Intense Repair, but any deep conditioner. M pa konn si w ka wè l. M ap met non anba videyo a. So, e sa m itilize, m achte l 6 dola, 7 dola, epi m itilize l 4 fwa. So, 4 semèn, sa bon kanmenm. Always, toujou, toujou, toujou deep conditioner. Si w pa gen, ou pa jwenn li, ou pa gen, ou ka pran conditioner ou itilize a. Sa, tankou m itilize sa kòm conditioner, li cheap anpil, m achte l, like, gwo galon sa, 5 dola or something. Li cheap. Pou sa m itilize, li bon, li vrèman bon. Wè, sa e rens m itilize, so pran rens la, ou mete yon ti lwil kokoye avè l, oswa yon whatever lwil la, oswa ou mete l nan cheve w, ou mete l nan sachè, epi 15 minit, 20 minit, apre sa ou rense l. Yon deep conditioner kanmenm, li pi bon ke ou pa fè anyen menm. Li pi bon ke ou fè sa ke ou pa fè anyen menm. So, toujou, toujou deep conditioner cheve w. Katriyèm, katriyèm li ye toujou? M pa konnen. Whatever next sa, then lòt la ye a, pa itilize shampoo ki gen sulfate. Sulfate la, sa l fè? Li fè cheve w sèk, sèk. Li retire tout grès nan cheve w. So, mwen m itilize Shea Moisture. Premye fwa m itilize l. Paske l twò chè. Li te nan sale pou 12 dola, sa fè m achte l pou m ka onèt avè w. Li toujou like 15 dola, 18 dola mwen menm. M achte ti shampoo, m konn achte, sa m konn achte? M konn achte Cantu pou 5 dola, 6 dola. So, jwenn yon shampoo ki di sulfate free and color safe. Sa a di, but depi se sulfate free, paraben free, it's good. Li bon. Depi w di sulfate, san sulfate, li bon. San sulfate. That's the Creole word. Ok, epi sa m fè tou, cheve m, paske m itilize anpil, paske m itilize anpil, anpil pwodui nan cheve m. Donk, m lave cheve m a shampoo chak 2 semèn. Gen moun ki lave cheve yo a shampoo chak semèn. M wè shampoo yon ti jan retire grès nan cheve m, menm si l pa gen sulfate la. Donk, m fè chak 2 semèn. Pi, but m lave cheve m chak 5 jou, paske m itilize anpil jèl. Gen de lè, paske m toujou ap fè cheve m al dèyè, epi m itilize anpil jèl, epi m itilize anpil pwodui. So, m pa vle pou, paske lè w itilize anpil pwodui, al jis al chita nan nan pò cheve w, so lè w ap met pwodui, yo pa antre, yo just chita sou cheve w, epi cheve a sal. Donk m pa renmen feeling sa menm. M pa renmen santiman sa. Donk, m achte yon co-wash. So sa e tankou yon, li clean cheve w, men li fè cheve w, li tankou yon rens, but li clean cheve w. Donk cheve w toujou soup, men li clean. Li bon anpil. So m achte As I Am. Think it was, li te 6 dola ou 7 dola. Pi m ap itilize depi yon bon ti tan, li bon. Donk, si w pa vle itilize, si w menm jan avè m ou itilize anpil, anpil pwodui nan cheve w, then yon co-wash ap mache byen. Epi, pa janm, menm si cheve w kout, pa gen moun k ap di w bay cheve, pa janm antre nan, pa janm travay avèk cheve w nan yon sèl. Pa antre nan twalèt la ou just benyen ou lave cheve w yon sèl. Toujou separe cheve w. Donk, m gen klip sa yo. Lè m ap lave cheve m, m separe cheve m devan, dèyè. M separe dèyè an 3 ou an 4 ou an 2, depan de kijan rapid. Gen lè m separe l an 6, tout tèt mwen, epi gen lè m separe l an 4. Epi ou lave cheve w separe. Ou lave yon seksyon, ou mete shampoo, ou rense l. Apre sa, ou mete rens, epi w al lave dèyè. Ou met shampoo, ou rense l, ou met rens. Epi sa, lè w fin met rens lan tout nèt, ou rense l youn pa youn ankò. Apre sa, ou met deep conditioner youn pa youn. Yes, I'm busy. I'm busy. Yeah, excuse me. Yeah, ou separe l, ou, yeah, kijan m te ye? Yeah, ou separe l, pa janm lave cheve w yon sèl paske l ap difisil pou detangle, pou demare yo. L ap difisil. On lòt tip, on lòt, why am I saying tip? Anyways, on lòt bagay ankò, tou itilize men w pou demare cheve w. Ou pa oblije pran peng ap plede rale, rale. Paske lè m te timoun, m te konn sèlman rale cheve m. Madanm nan fè m kriye, poutèt sa yo met peng nan cheve m. Paske m konn kriye chak maten pou yo penyen cheve m. Kounye a ou just pran men w, pou m montre w. Donk ou wè sa la, ou pran men w, ou fè konsa, ou fè konsa, ou fè konsa. Men ou pa gen tout tan sa yo, but demare l an gwo. Pa, I mean, yeah, demare l, ou ka fè l rapid, just kote ou demare l, si w pa pran san w. Cheve w pou l ye, ou ka pran 5 minit, 10 minit ap fè l. Si w gen anpil cheve, l ap pran 30 minit, but. Oswa itilize yon peng gwo dan. I mean, dan sa pa t gwo anpil non, but li pi bon ke ti peng ti dan. Ou pa itilize yon ti peng, just itilize gwo dan. E pa rale soti nan rasin desann anba, rale konsa. Konsa, ou moute. You know? Yeah. Apre sa, kisa m te konn lòt bagay? Lòt de dènye bagay m gen pou di, anbrase cheve w. Pa okipe pyès moun k ap di w cheve w lèd, ou pi bèl avèk pèmanant. Bondye te kreye w, Jewova te kreye w avèk cheve sa. Paske l wè w bèl. Lè w vin anbrase cheve w, ou wè konnen ou pi bèl pase lè w avèk cheve natirèl ou. Pyès moun pa ka di w anyen. Tout bagay nan tèt ou. Pa kite pyès moun di w ke cheve w lèd, ke ou pi bèl avèk pèmanant, ou pi bèl avèk grèf. Ou bèl. Jewova te konn kijan l te kreye w. Li te wè cheve sa k ap bèl nan ou. Se poutèt sa, tout black women have, gen cheve, tout fanm nwa gen cheve afriken, afro. Yo gen cheve, gwo cheve, avèk curly, avèk curls and stuff. Yeah, just embrace your hair. Love your hair. Renmen cheve w, renmen tèt ou pou sa w ye a, pitit, ou bèl. Depi w kwè nan tèt ou, pran swen cheve w, w ap santi li tankou w aprann penyen cheve w bèl, pa kite, pa jis soti nan lari a tankou moun fou. Pa fòse ti chouk pa ka fèt. Depi ti chouk pa ka fèt, just kite l jan l ye a. Men pa fòse cheve w fè bagay li pa ka fè. Pa swiv moun ki gen, oh, cheve l, wi, sa se lòt bagay. Pasyans. Pa di, oh, moun sa cheve l pouse nan 2 zan, mwen m gen 5 an cheve m pa janm pouse. Cheve tout pyès moun pa. And apre sa, m aprann, si mwen cheve m pa renmen yon bagay, koute cheve w. Depi w wè l pa renmen l, li pa renmen l. Pa fè l. Yeah, se tout sa m kwè m genyen pou m di. Mèsi si w gade tout videyo a. E wi, pase yon bòn jounen e kòmante anba videyo paske m fèk sou YouTube, m fèk kòmanse premye videyo m. So, kòmante anba si w bezwen, kèlkeswa kesyon w bezwen, kèlkeswa videyo, sijesyon videyo w bezwen, kòmante anba videyo epi m ap fè l. Mèsi, ede m e m ap ede nou.